avan Bedjine w ap tande tout moun ap pale de li an, m te konn jwenn anpil, anpil manadjè ki pretann ki bezwen ede m, ki bezwen manage mwen, epi ki vini, ki p ap regle anyen vre. Ki vini fè m fè mizik, mete la. Dèfwa yo menm pran mizik mwen. Dèfwa m pèdi tan m, m pèdi nwit mwen, m ekri mizik mwen, m bay melodi. Apre sa manadjè, swadizan manadjè yo pran mizik mwen, m pa konn sa yo fè avè l, mizik pa janm soti. Dèfwa m gen moun ki pretann ki pral soti albòm pou mwen, ki pran mizik mwen ki bay lòt moun, ki bay lòt moun yo t ap pwodui mizik mwen, pakont mwen menm, m pa janm fè mizik. E alepòk, kote m t ap jwenn lajan pou m peye estidyo pou m fè mizik? Menm si m ta di m pral chèche lajan, m p ap travay. Ann serye. Kote m pral jwenn lajan? Se te toujou konsa, moun vini, pretann ke yo vin regle, yo pa vin regle anyen vre. Jis aprè, m vin di tèt mwen, èske se moun ki pwoblèm mwen oubyen se mwen ki pwoblèm tèt mwen? Èske se moun ki pwoblèm mwen oubyen se mwen ki pwoblèm nan? Men kijan m wè l, moun pa dwe w anyen. Moun pa dwe w pou l fè anyen pou ou. Se ou k dwe tèt ou. Si w fèt pòv, se pa fòt ou, men si w mouri pòv, se fòt ou. Kisa w te vin regle k fè w mouri pòv? Ki travay ou fè? Prefere w, m toujou di sa, prefere yon moun mouri an konbatan ke w mouri pandan w p ap fè anyen. Lè sa a se pi move lanmò a. M vin di tèt mwen, se mwen k pwoblèm nan. Ou konn kisa m fè, timoun? M pran yon rekil, m al analize kisa m pa genyen. M al analize kisa m manke ki fè lè m fè mizik li pa ale, li pa ale nulle part. Lè m fè mizik mwen se manman m, papa m, frè m, zanmi m ki tande l. Kisa m pa genyen? Èske m pa gen vokal? Èske m pa konn chante? Èske m pa gen talan? Lè m ap poze tèt mwen kesyon sa yo, m eseye reponn yo, m wè m gen talan. M wè m gen vokal. Ou ka toujou gen talan, ou gen vokal, but gon bagay ou poko fè ki fè w poko ka atenn objektif la. Epi m di, ban m swiv toujou paske dèfwa nou pa fèt tou konnen, pa gen moun ki fèt tou konnen. Se pa rapò avèk eksperyans lòt moun w ap aprann de seri de bagay. Kounye a m rete m fè yon rekil, se kòmsi m soti nan afè, nan bay mond mizik lan. Men m toujou ap tande mizik paske m se yon melomàn. M toujou ap tande mizik, m toujou ap swiv lòt atis, ke l te etranje, ke l te atis ayisyen. M swiv tout atis nèt, tout moun nèt. M ap pran bagay ke m pa gen lakay yo, mete lakay mwen. Epi m di konsa, fò m ekri mizik sa, ki rele Vatan Bebe an. Rezon k fè m ekri mizik sa, se paske m te estime gon pakèt gason ki pran plezi nan frape fanm. Se yon bagay ke m pa renmen ditou, paske se fanm ki bay vi, se fanm ki mete mesye yo sou tè a. M panse se èt ke nou ta sipoze pi respekte. Men m toujou jwenn ka sa, m toujou jwenn gason k ap frape fanm, ki pa respekte fanm li, k ap fè l de seri de bagay ke l pa ta dwe fè l. Epi, m di m ap ekri yon tèks sou Vatan Bebe. Lè m di Vatan Bebe an, se jis ke gen moun ki pretann ke akoz yo gen timoun avèk moun nan, akoz yo gentan marye, poutèt je sosyete a, yo avèk moun nan, moun nan ap fè yo soufri, yo rete la. M fè mizik sa pou m konseye moun yo ke kèlkeswa laj ou genyen, fanm le pli souvan, kèlkeswa laj ou genyen, kèlkeswa nivo, kèlkeswa angajman ou te gentan pran avèk moun nan, si w pa alèz cheri, se mache cha, paske se tèt ou dabò. Si ou menm ou pa renmen tèt ou, pa gen pyès moun k ap renmen w. Se de menm pou mwen, si w pa renmen tèt ou, m p ap renmen w.